Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou w chanje ekran telefòn iPhone 6 oubyen 6S pou sèlman 30 dola pou pi piti. Ret branche, n ap tounen apre poz la. Mèsi paske w rete branche, m espere w gentan pataje videyo sa ak yon zanmi. Donk jan n te di l la, nou pral montre w kòman pou ou chanje ekran telefòn iPhone 6, 6S ou. Nou gen yon 6S la jodi a, se avè l nou pral fè demonstrasyon sa. Donk si yon moun ou gen jenerasyon 5S, 5SI a, ou ta vle nou fè yon videyo sou li, jis fè nou konnen. Donk iPhone 7 la avèk 7, 7S jiska 8S la, n ap fè yon videyo sou li trè byento pou Carole. Yo prèske menm jan, yo ouvri kankou yon liv lè w ouvri yo, yo prèske menm jan. Donk lè nou gen yon ti tan n ap fè yon videyo sou li tou. Donk san n pa rete, ann al gade kòman pou fè sa. Ann ale. Ok, pou kòmanse, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon tounavis, yo rele sa pentalobe, P2, size P2. W ap bezwen sa. Ok, w ap bezwen sa. Li fèt, li gen 5 bò, li fèt tankou yon etwal. Li genyen 5 bò ladan l. W ap bezwen youn. W ap bezwen yon ti bagay plastik konsa. Epi w ap bezwen yon tweezer. Yeah. Bezwen, m pa vrèman itilize l pase sa non, but gen anpil moun, men gen anpil moun ki konn itilize yo. Epi tou w ap bezwen 0 Philip, 0 0, m kwè, si m pa twonpe m, se youn nan tay sa yo, oswa youn nan sa yo, m kwè sa. M kwè sa, n ap eseye sa. Paske sa se yon Philip, m kwè sa se dènye a. Oubyen n ka pran. Apre sa, w ap bezwen yon suction pou peze sou li. Epi pou fini, kisa w ap bezwen? W ap bezwen ekran. Donk, pou ekran an, kòman ou ka wè ki jan de telefòn ou genyen? W ap vire do telefòn nan, epi w ap wè l gen yon nimewo ki kòmanse pa A. Nimewo ki kòmanse pa A a, swa A1633 oubyen A1630. M kwè pa m nan se A1630. Donk, ou prale sou Amazon oubyen eBay, epi w ap mete nimewo sa a, epi l ap ba w ki tip de telefòn ou genyen, epi l ap ba w ki ekran w ap bezwen. Pli souvan sa m renmen fè, sitou pou vit ki kraze konsa yo, se yon 6S, sitou pou vit ki kraze konsa yo, sa m renmen fè avè yo, m renmen mete yon ti tep sou yo, epi pou m ka mete sa, paske l gentan kraze deja, m pa vle pou lè m ap ba li pou li vini mil pieces, pou li deranje. Donk, m pral gade m wè. De vis sa yo. Toujou mete yo yon kote, toujou mete yo yon kote pou sonje kiyès ki pou bò goch, kiyès ki pou bò dwat. Paske si w met bò goch la nan bò dwat la, ou met bò dwat la nan bò goch la, w ap andomaje dèyè telefòn nan. Sechwa epi pase ozalantou epi l ap ouvri. Donk, vwala. Donk, jan m te di nou an, si m te gen yon, m kwè si m te gen yon S, si m te gen yon 7, 7S, wi, 7S, 8, yo menm yo t ap ouvri sou bò sa konsa. Donk, ou t ap fè prekosyon pou pa bagay, yo t ap ouvri sou bò sa konsa. Olye ke yo ouvri konsa, t ap ouvri tankou yon liv. Donk, ann al gade sa k anndan l. Premye bagay pou fè lè w fin ouvri yon telefòn, se dekonekte batri telefòn nan. dekonekte batri a la. Epi nou pral, apre sa nou Genyen, si w ka wè l la, genyen 3 riban nan sa. M pral eksplike w kisa riban sa yo fè. Sa se premye riban an, dezyèm nan, epi twazyèm nan sou kote a la. Se sa 3 riban sa yo fè. M pral eksplike w sa 3 riban sa yo fè. 3 riban sa yo, riban sa, riban sa, se riban ki konekte home button, oubyen bouton lakay, yeah, home, bouton lakay. Ok. Donk, riban anlè a la, riban sa la, se li ki konekte kamera devan an. Li konekte kamera devan an, epi li konekte tou pwoksimite, e sensor de proximité a. Kisa sensor de proximité a ye? Ou konn wè lè w met telefòn nan nan zòrèy ou, w ap fè yon apèl, epi kou w fè sa, telefòn nan te limen, li te gon limyè ladan l, men kou w fè sa, w mete l bò zòrèy ou, epi li vin tou nwa. Sa se bouton sensor connectivity a. Epi li konekte e kamera devan an tou. Epi twazyèm bouton sa li menm, twazyèm bouton ki plis anndan an, se li ki kontwole ekran an. Ou leve l. M ap pouse l. Ou pouse l. Epi ou retire l. Ou retire l la konsa. Donk, ou retire l. Pa fè fòs. Tou dousman. Tou dousman ou retire l. Donk, vwala. Ou retire l. Nouvo ekran ou vin genyen an, ou jis mete sa sou li. Chita la. Epi, ou peze sa, pou lè w tande l fè yon ti klip. Mete sa, kouvri l. Fè trè atansyon. Lè w fin ranje yon, lè w ap ranje yon telefòn ki te genyen, ki te gen si, ki te sele, ou netwaye l byen netwaye. Si w pa netwaye l byen netwaye, lè w ap met telefòn sa a ankò, lè w ap mete lòt ekran. Alò, pa netwaye sa a, non. Ou netwaye bò telefòn nan. Ou netwaye li, ou ka wè sa gon bann tras nwa ladan yo. Donk, ou retire tout tras nwa sa. Tout tras nwa ki la yo, ou retire tout. Paske pou lòt ekran an ka byen chita sou li. Pran san w, mete yo chita. Ou mete youn nan lòt, mete yo chita. Ou wè, pa m nan fè klik! Ok, vwala. Jan l te ye. Donk, si w te fè tout bagay byen, se konsa w ap jwenn telefòn nan. Mèsi paske w te pran tan aprann ansanm avèk nou jodi a. Pa bliye toujou envite e pataje ak yon zanmi. Misyon Teknoloji an Kreyòl se pou pataje ak aprann ansanm. Donk, si ou vle rantre an kontak avèk nou, ou ka fè sa sou Facebook, YouTube ak Instagram, oubyen ekri nou sou imèl ou wè k ap pase anba ekran an. Nou swete w bòn ane 2020. N a wè pou yon lòt videyo an 2020. Nan yon an ankò. Bye bye.